PA, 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 sa k ap fèt la? Matyas, sa k ap fèt la? Kòman nèg ye la? Ah, monchè, mobilizasyon k ap fèt la, yon konbit n ap fè la. Poukisa? Monchè Matyas, sa w konnen? Monchè, dènyèman n ap konstate gon ti jèn nan zòn nan la ki ansent. Anpil mizè pou jwenn yon moto pou mennen l lopital. Lopital. Ok? Donk, nou wè pa gen lopital nan komin nan. Nou menm kòm jèn, nou pran inisyativ nou, n ap fè yon maraton. Ok? Nou gentan gen anpil moun ki patisipe deja. Men m di fò m jwenn ou, ou menm ki se yon pi gran. Ou se yon notab nan zòn nan, nou konnen depi nou pran inisyativ, w ap kanpe avè nou. W ap kanpe avè nou, w ap ede nou. Sa m fè pou nou la menm? Bon, ba nou yon ti bagay paske se kontribisyon pa w nou bezwen avèk pa lòt moun yo pou n met ansanm pou n ka fè yon lopital. N ap kòmanse pa lopital la. Ok? Men apre sa nou gen anpil lòt bagay. Men se lopital la n ap kòmanse. Nou gen pwojè fè lekòl tou, bay timoun nan lari yo manje tout bagay. Bon, si m konnen. Epi m bay li deja wi. M bay kontribisyon pa m nan deja wi. Kiyès ou bay li? M bay li non. Nou pa konnen. Ou te pase deja? Non, m poko, bon, m poko vin kote w. Ou te pase? Non, m poko non. M bay li, m bay DGI l wi. Kòman DGI a, Matyas? Wi, m bay majistra komin nan wi. Kòman w bay li? Bon, e nou menm k ap fè kontribisyon la epi ou bay majistra. Matyas, ki bagay w ap lage nou la, Matyas? Nan kisa w ap lage nou la? M di w ke se yon kontribisyon n ap fè, ok, men anpil chay pa lou, jis pou n kapab ede kominote a, pa rapò avèk yon lopital, ok, pou ti jèn yo sispann soufri nan akouchman, pou si w frape pou gon kote ou ka ale, ok, Matyas, men ou pa ka pale moun de majistra. Men se pou sa yo menm mwen peye taks wi. M peye enpo lokatif pou kay la wi. M pou machin nan la m peye wi. Non monchè, non monchè, sa n ap di w la la, sa e bagay antre nou la, nèg sa yo p ap regle anyen, e bagay pa nou n ap fè la pou n jere e tout pwoblèm sa yo, pou n rezolye avèk pwoblèm sa yo, w ap pale de leta, ki bagay leta sa w ap pale. Matyas, ban m di w bagay. Kounye a la Matyas, si n ap gad sou leta sa nou gen la, monchè, ou panse n ap janm gon bagay pou pèp la? Ok. Sa bagay leta w ap pale m nan la. Donk nou menm se nou pran responsabilite nou pou nou fè, hein, sa w wè n ap fè a la pou n ede jèn nan kominote a, granmoun yo, ou konprann, timoun k ap vini yo, pou si yo gon tèt fè mal. Si se pou n te bezwen bra pou nou pwòpte zòn nan, mwen menm mwen t ap prezan. Si nou te bezwen prezans mwen pou n al fè sivik, al lekòl yo, moutre timoun yo, sa vle di patisipe nan pwòpte peyi yo, mwen menm mwen t ap prezan. Men si se kòb nou bezwen pou n konstwi lopital, mwen bay li deja. Si n bezwen kòb pou nou fè wout, mwen menm mwen bay li deja. Si n bezwen kòb pou sekirite, mwen menm mwen bay li deja. Paske nan ti sa m genyen an, non sèlman nan chèk mwen yo koupe, yo pran kòb LONA ladan l, yo pran kòb anpil taks ladan l, epi tou, machin nan m peye taks, kay la m peye enpo lokatif. Tout lajounen ap deplimen m, hein, tout lajounen ap pran kòb nan men m. Nan lòt peyi, lè w p ap travay, yo pran ti revni w te konn bay la pou yo sipòte w. Ann Ayiti menm kounye a la, pou m ap redi peye taks, pou m okipe yon pakèt gwo kochon byen gra nan Leta. Epi, kounye a, w ap mande m ankò, mwen menm pou m bay kòb pou yo fè lopital. Mwen menm m p ap janm anyen mwen menm. Mwen menm yon ti kontribisyon la n ap fè antre nou la, w pa ka patisipe. M peye deja. Kòman w peye deja? Dyaspora k reponn nou deja. Dèt mwen peye deja, e sa k fè yo fout pran nou nan dola 50 lan wi. E pa dyaspora yo griye kò yo, yo kite yon epav moute, li di yo, oh, fòk timoun yo edike, tandike kòb n ap bay lan kontribisyon, kòb n ap bay lan yon grenn kola nou bwè, lan yon grenn sachè dlo nou bwè, yo te gentan bay li pou lekòl deja, epi pou nou kontinye ap bay vòlè, fè vòlè pi vòlè, fè vòlè pi gra nan Leta. Pa egzanp, ban m poze w kesyon. Pandan n ap pale de Leta, oh, ann eskive Leta, ann sesi Leta. Men, ou pa konnen yon prezidan se peye yo peye l? Ou pa konn se kòb ou t peye? Nou menm, wi, kote m gen kòb pou m peye yon prezidan? Kote m gen kòb pou m peye yon minis sante, Matyas? Nou pa konnen, nou pa konnen yon machin ki nan kòtèj yon minis sante piblik kapab fè klinik n ap fè maraton an? Yon machin sa ou konn ki kòb ki peye l? Kòb ki sot nan bounda w ki peye l. Ou pa wè machin, ou pa wè 25 machin nan kòtèj yon enbesil ki pa p regle anyen nan tèt pouvwa a. E kounye a, se nou menm wi nan sitire yo. Nou fout ap ba yo dola 50. Tout lajounen, kounye a nou tounen menm jan a vòlè yo. Mwen m poze w kesyon menm. K ap vin kale je gade m nan. Si w gen yon moun k ap travay avè w e ou k ap peye l, ou k ap peye sekirite l, k ap peye manje l, k ap peye VIP pou pitit li, pou fanmi l, k ap peye kay pou l rete, paske lè yo chèf, yo sèlman yo te gen kay e nou oblije peye yon lòt kay pou yo. Si l pa ba w rezilta, sa w ap fè? Oh, m ap revoke l. N ap revoke l. Ann ale, tande, ann al fè maraton yon lòt kote.